live sou Dadou Dioussa, paske nou tyen aske kanmenm nou fè yon apwòch, sètènman, sur la mort de Jimmy Danger. M te fè yon sòti presedan kote ke m t ap plezantri, t ap fè yon plezantri avèk Jimmy Danger, ke m pa t konnen èske Jimmy Danger te malad osi grav pou l te mouri. M te toujou swete ke avèk Jimmy Danger yon bo jou pou ke Jimmy vin fè ekskiz li sou entènèt la. M te toujou swete yon jou pou misye pèdi paj Facebook li. M te toujou swete ke Jimmy pa gen posiblite on bo jou yo pran aparèy li yo. Men swete avèk Jimmy pou ke Jimmy te mouri, se pa t janm, jamè, on refleksyon de Dadou Dys. Men nou menm, jodi, k ap bay, k ap pote, mete chaj sou do moun, rann moun responsab, e se nou ki detwi Jimmy Danger. Se nou ki fin avè l. Se madanm ni k te bò kote l ki te kapab meyè moun, ki te pou di cheri, ou ale twò lwen. Sispann pran gwo kòb nan men moun pou ke w detwi lòt moun pou moun. Paske chaj lan, se sou do w, a pa li. E se yo. Lè w gen kapasite, ou gen deja popilè, Jimmy popilè. Ou pa ka sòti de sa. Entènèt lan gen Jimmy. Pou ke w ap mache nan tout kwen, mache bwè kleren moun depi kochon touye w la, depi moun ap fè fèt ou la, epi w ap di se jwèt, li pa jwèt. Mwen menm Dadou DYS, mwen vle on moun ki nan entènèt lan on jou pou di ke Dadou konn touche kòb nan men pou l detwi karaktè on moun. On djaz di ke yo te konn peye ou ba Dadou lòd pou detwi on lòt djaz. Èske nou janm konnen se Jimmy ki vann kesyon Dadou touye madanm ni, Dadou touye girlfriend ni? Anpil moun, moun ki pa t konnen, yo konnen sa. E tout moun te pran l kòm verite paske Jimmy Danger di Dadou touye madanm ni. Arèt, gen de lè m vini la, m ap mande èske kisa m pral di. Moun ap rele w tribò e babò. Gen de kote m vin pè m pale akoz de Jimmy Danger. De sa l di, misye touye madanm ni vre, misye kreve pitit li vre. Èske n konnen kòman Jimmy Danger elimine yon moun tankou Hervé Laplanta? Li fè taye pitit li, li fè koupe pitit li. M ap di nou, san lang de bwa. E m ap di nou tekstyèlman. Èske n konnen kòman Jimmy Danger elimine yon nèg tankou Roody Roodboy, ki l ap di pitit li pa pitit li? Li touye Gazman ane dènyè. Paske antouraj Jimmy Danger yo, yo pa de moun ki gen kalite, kapasite, yon pakèt vakabon, blofè, nonsense. Paske m di w, lè w ap mennen sou entènèt, ou gen yon pakèt zanmi. Ou pa gen yon moun ki nan antouraj ou ki kapab di w ekoute Dadou, ou ale twò lwen. Menm jan nan semèn nan la, pil moun ap rele Dadou konfime Jimmy Danger mouri. Dadou konfime Jimmy Danger mouri. M di tout moun ke èske m se fanmi mò? Èske m nan radyo? M te atann ke Jimmy Danger ka gen tout lafyèv, tèt fè mal, do fè mal, dan fè mal. Absan sou entènèt, men lamò non. Men nou menm jodi a, fanatik les plus proches, m pa gen pou m di nou kòdoleyans. Paske se nou menm kòm bandi, vagabon, vòlè ki touye Jimmy Danger. Moun k ap ba l kòb pou desann peye kòb otèl pou li fè makak, fè l parèt tankou se yon big man, se top man, lè l wè moun fin frape moun, epi l ap ba w lamen. Non. Pran lamen nan men tout moun, vale kleren kote tout kote, tanbou frape l la, li dòmi nan otèl, ti nèg la mekonesab, li pa konn, li pa wè tèt li. Se nou k touye l. Fè moun kwè nan sa m pa fè oubyen nan sa m pa konnen, kote yo? E se moun sa yo jodi an la. Jodi a kisa k pou nou ta mete? Fò n ta kòmanse panse a 2 pitit fi Jimmy Danger yo, kòman n ap ede yo wi. Kòman n ap sipòte yo, sispann pran chaj. Li pli fin avèk Guy Wewe. Alò nou panse mwen Dadou. M pral vin la jodi an, m pral jisteman avèk 2 ran dlo, 2 ran larim, mwen pral kriye avèk pandan ke nou menm kòm asasen e ki klè e ki konnen menm se nou t ap bat bravo, al ba l kowòm, fè l santi l se wa, li fini avèk Arly Larivière. M rive yon dènye moman, si Arly ta envite m lakay li m pa prale paske Jimmy Danger fè kwè ke Dadou ap montre Arly kòman pou l touye madanm li. Nou te la. Nou te vivan. Se nou k touye, e nou k touye Jimmy Danger avèk men nou, avèk dwèt nou wi. Se nou k pot kòb ba li wi. M pa pa vin fè de je m fè de la. M pa vin chache sansibilite, tankou m wè yon seri de animatè radyo ap chache sansibilite nou, o wi, e bagay, senpati, nou te, non, m fè senpati avèk manman Jimmy Danger, ki yon vye pòv malere. Mwen viv okazyon sa yo. M konprann doulè manman Jimmy Danger. Men bann nou menm kòm sanzave, vin anba live, atake moun pou Jimmy Danger, di se moun ki touye Jimmy Danger, pandansetan, sa p anba zong nou, tout moun wè l.